Èske sa rive w deja ou konn moute sou yon paj TikTok epi w wè yon videyo, epi lè w gade videyo sa a, ou renmen l, epi ou ta renmen pran videyo a, epi ou pa ka telechaje videyo a? Ebyen, moun yo konn dezaktive opsyon sa a. Ebyen, jodi a la nou pot videyo sa a pou ou, kòman ou kapab telechaje videyo sa a, ou jwenn difikilte pou w pran videyo sa a. Nou pral montre w kòman ou pral fè sa byen rapid e trè trè fasil. Epi, rete swiv videyo a pou w gade kòman n ap fè sa, ok? La, nou moute sou TikTok la, jan w ap gade a la, e nou wè videyo sa. Pa egzanp, e videyo sa la, nou kapab verifye èske nou ka telechaje l. N ap verifye sa, e ou menm w ap wè ke videyo sa, nan opsyon pa l la, yo dezaktive l. Lè yo dezaktive l konsa, ou pa ka telechaje videyo a. Kounye a la, ou pral nan, se pataje ou ka pataje, kòmante, mete an favori. La, n ap gade ke nou wè ke m pa ka telechaje videyo a la. Wè, mwen pa wè kote yo make enregistrer la vidéo. Bon, la m pa wè. Ok, kisa m ap fè? M ap oblije klike sou lyen an. Ok, m ap klike sou lyen an, m pran lyen an, epi sa m pral fè, m ap desann, wè yo anlè a la, yo di m lien copié. Ok, e m ap fè retou. Lè m fin fè retou, mwen prale sou Google. E lè m pral sou Google, epi m ap chèche Google la. E ok, mwen jwenn Google la, m klike sou li. E la, li ouvri la, ok. Kounye a, m pral klike anlè nan ba de rechèch la, e lien téléchargement vidéo TikTok. Depi m fin klike l konsa, l ap ban mwen yon pakèt lyen. Men ni, tankou sa, m tou genyen l la. Wè, mwen di lien téléchargement vidéo TikTok. Ok, kounye a la, m klike sou li, e pou m fè rechèch la, men yo ban mwen yon pakèt la. Ok, kisa n ap fè? N ap klike sou dezyèm nan. Ok, Snaptik, n ap klike sou dezyèm lyen sa. Epi, lè n fin klike sou li, l ap mennen n la. Epi, yo di m coller le lien TikTok ici. Ok, w ap tape men w, epi pou kole lyen ou te kopye a. Ok, men lyen an, la nou fin kole lyen an la. E kisa n ap fè? N ap klike sou download. E vwala. Lè nou klike sou download, li pral ouvri yon paj ban nou la. E konsa, n ap tou kapab wè e kòman ou kapab telechaje videyo a. Si w bezwen an HD, tou sa, ou kapab telechaje l nan fòma HD a. Sa se videyo a ki anlè a la. Ok, n ap klike sou download. Epi pou nou kapab avanse, nou klike sou li. Men kote yo make téléchargement, n ap klike sou téléchargement. Epi, n ap telechaje videyo a. Ok. Videyo sa nou kapab wè, videyo a fin telechaje. Ok. So, nou ka ouvri l la, n ap ouvri l. Ok. E vwala. Men videyo ke nou te genyen sou TikTok ke nou pa t ka pran. La, li bel e byen nan galri telefòn nou. Ok. Ebyen, TikTok sa, lè w fin pran yon videyo, ou telechaje yon videyo konsa, w ap wè videyo a pa gen filigràn, ni li p ap gen logo TikTok la. Ok. Ni non paj kote ou te telechaje videyo a. N ap ouvri galri telefòn nou, epi n ap verifye ke videyo a e bel e byen la. Vwala, men videyo a. Ebyen, se konsa jodi a la nou te pote yon videyo pou ou, pou nou montre w kòman ou kapab telechaje yon videyo sou TikTok ke itilizatè a menm pa bay otorizasyon pou telechaje. Nou montre w kòman ou kapab telechaje sa, e nou kapab di w abòne avèk paj la. Nou gen lòt astis k ap vini toujou pou nou montre w e kèk bagay toujou ke ou gen difikilte pou w kapab fè. À la prochaine.